M pral flite bounda nou isi a la. Kote misye vini? M pral flite bounda nou la. Fatra isi, respekte moun isi a la. Pa gen anyen. E nou k ap joure moun pou moun, sa pa egziste. Moun ap joure moun pou moun, ki moun kote n ap viv? N ap viv tou grangou, nou tou fini pa swen. Paske pa de dosye mwen isi a la. Ann tande voice, ann tande, la, n ap kòmanse. Ann tande, ann tande Blondedy k ap di betiz. Ann tande Blondedy k ap joure moun, epi granmoun kannal la di, n ale wi. Kòmsi lè w gen yon timoun konsa k pa ka kraze w, ou tou fou. Ann tande Blondedy k ap di betiz, k ap joure, oh wi li pa bon mwen nan gèt manman w. Li kòman gwo konsa m sezi. Mwen m panse, mwen m panse premye novanm wi, m panse 2 novanm, paske w konnen premye novanm, 2 novanm nou ka di betiz jan w vle. Mwen ou wè cho sa, m pa ka di betiz la non. Paske l pa premye novanm, li pa 2 novanm, cho sa la, m pa ka di anyen non la. M pa ka di tchuit non. Ann tande koze, ann tande Blondedy gen nè, li gen nè podyab, ti pitit ki fè fèt pa ka kraze l. E vye mwen pou te jwenn, vye dejwe tankou m pou te jwenn, m fòk kite tout dèn, m ta pete fo moun do la. E mwen pou te jwenn kòm dejwe, m ta pete fo moun do la isi. Ti jèn gason menm kraze, kote l ka kraze? Ki eksperyans ti bèbèt fè nan fanm? Ki eksperyans ti bèbèt fè nan fanm? Ki eksperyans sa fè nan Gade sa m di la Ki eksperyans sa fè nan fanm? Vin di nou de jou paranòy Pou yo fè w kite tout defo Ou fè yon vye live ap yon fo bounda Bounda pa pou ou tankou e bounda w li ye Ou chita ap vire bounda w nan ap fè grimas sou figi w M pral flite bounda plastik ou a la Kote misye la Ann tande Blondedy k ap di betiz. Ou konnen son jèn timoun li ye. Ou konnen gen bagay li pa konnen. E Bob Kayou, Bob Kayou talè konsa. Bob Kayou ap vini talè. Nou mèt poze, nou mèt tann fatra sa k rele Bob Kayou a li menm. Kote, kote li? Kote li? Ann tande, ann tande Blondedy k ap joure, k ap di betiz. Ki fache k ap joure. Kòm yon vye granmoun. Avè la e demwazèl ou ye? E de Blondedy genlè t ap tann pou yo rele l demwazèl. E demwazèl ou ye? On vye granmoun ou ye, ou pa razè. Jèn gason ap kraze w. Ou se yon vye granmoun ou pa razè. Y ap ba w de kraze men Blondedy genlè ap bay yo kòmsi bagay yo trè serye. Kòmsi sesi sela. Nou pa gen bagay konsa. Ou son vye granmoun, jèn ti gason ap mete bwa sou ou. E jèn ti gason ap kraze ou son vye manman ou ye, 43 ans. 43 ans ou ye, wi ou bezwen moun ki pou rajeni w. Trè enpòtan. E trè enpòtan. Fò jwenn yon bagay, ann tande Blondedy k ap di betiz. Ann tande. Ann tande Blondedy k ap di betiz. Fanm pa w eske gen moun ki foure dan nan koze w? Tande koze, tande Blondedy k ap di betiz. Foure dan nan bagay ou, li twò jèn pou mwen gèt manman w, twò granmoun pou li gèt manman w, se toujou gèt manman w. On sèl gèt manman w la. M twò granmoun pou li kolangyèt manman w, li twò jèn pou mwen kolangyèt manman w. Toujou menm bagay la, menm vibe. Demwazèl ou ye? E de. Blondedy genlè tap tann pou yo rele l demwazèl. E demwazèl ou ye? On vye granmoun ou ye, ou pa razè. Jèn gason ap kraze w. Ou se yon vye granmoun ou pa razè. Y ap ba w de kraze men Blondedy genlè ap bay yo kòmsi bagay yo trè serye, kòmsi sesi sela. Nou pa gen bagay konsa. Ou se yon vye granmoun, jèn ti gason ap mete bwa sou ou. E jèn ti gason ap kraze w, ou se yon vye manman ou ye, 43 ans. 43 ans ou ye, wi ou bezwen moun ki pou rajeni w. Trè enpòtan. E trè enpòtan. Sèvo menm plant manje a, yo antre nan manman w avè di gran, e pa bliye. Kounye a la, Dipèfèt gen dwa fè swen wi. La e mwen k ap pale mesye. E pa bliye timoun li ye. E gen eksperyans Dipèfèt pa konnen. Alò di si w wè Blondedy ka dejwe la, achte machin ba misye, mete misye alèz, misye vin mami la, lwe machin ba li. Misye fè swen. Mwen k ap pale mesye. E Dipèfèt fè swen. E Dipèfèt pa granmoun. Ah, tande byen. Granmoun nan pa t ap deraye nan nivo sa. E Blondedy kòm granmoun kannay pa t ap deraye nan nivo sa. Dipèfèt bay zonyon. Ay zonyon, zonyon se dènye teknik wi. E dyaspora enpav. E n ap big up dyaspora enpav nan show a. Alò di nou wè zonyon an e dènye limit wi. Nan flannè. M tou di nou sa mesye, pa neglije ti zonyon non. Paske zonyon trè enpòtan. Ay fanm nan fè tout bagay deja. Lè w gon fanm ou, lè w gon fanm nan kay avè w, vakabon ap bay, vakabon ap kraze l deyò. Nèg Dòval e tout vye kleren. Bon kounye a la w gon vye malerèz anndan, ou pa fè swen pou li. Piyay pou nèg deyò. A wi di D-Perfect nou wè kap byen vire la ui. Misye bay son yo. Paske D-Perfect pa ka, D-Perfect pa ka kraze Blondedy. Paske D-Perfect gen teknik li pa konn nan fanm. Gen kote misye pa konnen. Mwen kap pale mesye. E gen kote D-Perfect pa konn nan fanm. Paske misye pa fè lari a. D-Perfect pa kafetyè. Paske gen kote timoun nan pa 23 ans wi. Ki eksperyans li fè gen nan fanm? Paske gen lari a la misye pa konnen. Gen kote pou l al chache nan anndan granmoun nan. Pa yon vye granmoun ki fè tout vye kou. Blondedy se yon vye granmoun ki nan tout match. Se yon granmoun ki sou tout teren. A vle di lè w gen Blondedy, se yon vye parad yon vye dejou pou l gen. Blondedy se yon vye parana, yon dejwe nèt pou l gen. Kounye a pou wè granmoun nan ap jwe. Pou wè granmoun nan rive nan nivo sa pou ap di ap di moun betiz. Lè yo di ay li pa may ou. Lova mix fè gwo Lova mix di l ba Blondedy zonyon wi. Lova mix fè konnen pi fò tenis ou wè D-Perfect ap mete tenis Lova mix. Demanti yo vin demanti. Lova mix fè konnen pi fò tenis ou wè D-Perfect gen nan pye l e pou li wi. E m pa konn si se manti. E Lova Mix deklare l kraze Blondedy wi. M pa konnen si se manti m ap bay pou vin demanti. Lova Mix di l kraze Blondedy wi. Frat wi. Gon kay Miami l te konn dòmi ladan l e pi fò tenis ou wè k nan pye D-Perfect se pou li wi. Se manti m ap bay la. E pou yo vin demanti m. E mwen k gen cho isi mesye. M la pou 2080. Ah gen moun ki di m pase l ankò. Èske m mèt pase l ankò ti dwèt anlè. Ti dwèt anlè m ap pase paske la gen dosye isi a la. M la pou x di maten. Paske gen dosye m poko manyen isi a la. Èske m mèt jwe l ankò? Gen moun ki di m jwe l ankò. Men pa bliye m gen dosye Bob Kayou m pral manyen talè konsa. Men kite m fin avèk dosye Blondedy a la. Sa kap fèt la la? Depi w wè granmoun nan rive nan nivo sa pou ap joure moun pou ou, D-Perfect ki fè travay la. Tande byen sa m pral di a la. Depi w wè gon fanm ki rive kap joure moun pou ou fè, gon travay ou fè. Nou ka panse misye gen 23 zan. Nou panse 20, misye, timoun Pòtoprens li ye. Li ka nan tout kou wi D-Perfect. Ou ka, tande, pou yon nèg kenbe yon granmoun 42 zan. Tande byen sa m pral di a la. Pou yon nèg tankou D-Perfect yon timoun, kenbe yon granmoun 42 zan fè l achte machin ba li, fè l lwe kay pou li Sendomeng, fè l vin Miami. A vle di, misye jwe. Misye pa jwe a D-Perfect. E pa lè l mouri moun ba l respè. D-Perfect kraze byen. Misye kraze byen. Nou ka panse se yon timoun li ye, 23 zan, nou panse se yon timoun. E vre. Timoun ki grandi an Ayiti, nèg sa yo gen gwo lespri. Gen moun ki di mwen jwe voice ankò. Kelly mèt cho madan Kelly ouvè kòw kale kòw. Gen moun wi let's go green e ou k pi bon cheri e ou k pi bon. Gen moun ki di m rejwe voice ankò paske D-Perfect pou w rive nan nivo sa pou w ap fè yon granmoun jape konsa joure tout moun ap antre nan manman moun bon travay ou fè. D-Perfect ka bal balèn nan tou wi. Paske nèg sa yo an Ayiti, nèg yo gen balèn yo. Maestro Arly gen balèn li. Maestro Arly Larivière gen balèn nan men nou. Nèg yo ak balèn yo mache. D-Perfect ka bal balèn nan. Mesye mete granmoun sou nou. E pa al kouri oh 23 zan l gen. Non! Gen eksperyans wi. Timoun ki grandi an Ayiti yo fè gwo eksperyans wi. E pa 23 zan pou n al gade. Pou wè 23 zan, pou yon timoun ap fè yon granmoun 45 an ap kriye konsa. Wi kite afè m pou mwen, wi l se granmoun. Pa jwe a sa mesye. 4500 moun, 4500 moun tonbe flat. Ok, m ap jwe l yon dènye fwa, e gen moun k ap di m jwe l ankò. Yo rele m Jimmy Danger, tout kò m nèt se fèt. Ziko, mèt cho, ouvè kò kale kò pitit gason m. Ti John pitit gason m gen moun ki di m rejwenn ankò Rockstar, yo renmen tande granmoun nan k ap jape, k ap joure. M manke boule limyè wouj Jean Guito, frè m mèt cho, ouvè kò kale kò Rockstar kanpe dèyè do w. Jean Guito mèt cho, e nan lakou Boston, e ann tande Blondedy granmoun kannay, apre sa nou pral antre nan Bob Kayou ki pa ka eple. Gwo koze. Bòb kay ou k ap pase krèm, ki pa, bon kounya la, si w bay bòb kay ou eple krèm, l ap fè 12 fot nan krèm wi. Ban m rejel ankò pou pèp mwen an. Ki foure dan nan. Tande koze. Eske mwen a di Perfect nou vin foure dan nan bagay ou? Li twò jèn pou mwen gèt manman w. Twò granmoun pou li gèt manman w. Se toujou gèt manman w. On sèl gèt manman w nan. M twò granmoun pou li kolangyèt manman w. Li twò jèn pou mwen kolangyèt manman w. Toujou menm bagay la, menm vibe la. Ou konprann? Menm vibe la. Pa gen youn k ap retire kolangèt manman, se toujou menm bagay la, kolangèt manman w. Li twò jèn, e vre? Kolangèt manman w. Li twò granmoun, manti, m twò granmoun, e vre? Kolangèt manman w. Menm bagay la, m ap sèvi w menm plat manje a. Ok? Nou soumoun twòp. Viv vi nou, kite moun viv vi pa yo. Sispann anmerde bounda moun. Ok, nou pap jwenn ankò e n ale, nou oblije ale, paske jodi a dimanch se sot nan sa rantre nan sa, men dosye Blondedy a ann bat bravo pou li ki pran ti jèn an Ayiti, li okipe l, li vin isi, se te pou djaz e D-Perfect t ap toujou razè. Se te pou djaz e D-Perfect t ap toujou grangou. Paske ekip pa janm jwe, ekip se jwe gratis e mwen menm m ap bat bravo pou Blondedy pou sa l fè pou D-Perfect. E sa vle di nan vi a ou menm yo chak nèg k ap jwe mizik ou gon manman ou gon manman di Bondye mèsi paske mizik nan djaz w ap touche 200 dola w ap touche 150 dola lè w nèg nan ekip konbyen kòb ou touche 150 dola ou touche 200 dola konbyen kòb ou ka fè nan ekip konbyen fwa ekip jwe a vle di si n ap gad D-Perfect e Blondedy bay misye bèl machin an Ayiti e D-Perfect ki gen pi bon machin nan ekip an Ayiti. Ann bat bravo pou sa, e misye travay pou sa. E lè w wè granmoun nan, e pa bliye lè w gen yon granmoun ki rive nan nivo sa, e k ap di betiz pou ou, e k ap joure moun pou ou, travay la fèt. E djòb la fèt. E D-Perfect fè djòb la, ann bat bravo. E pa 23 zan, misye fè eksperyans. Ase misye ba Blondedy balèn nan. E Maestro Arly Larivière tou gen balèn nan. Maestro Arly Larivière misye gen balèn li. D-Perfect gen balèn li. Donk pil nèg nou konn gen balèn yo. Anpil nèg la balèn yo sèvi. Anpil nèg la e balèn nou kenbe nan men nèg yo. Nèg yo pa ka kanpe ankò non. Nèg yo a balèn nou y ap fonksyone. E frape moun a balèn nou. Ok, e la dosye Blondedy an, e nou pap twò rete sou Blondedy nèt paske non la nou pa ka fè sa, rete sou li nèt. Li son vye granmoun ki fè chwa l. Respekte chwa yon moun. Mwen sak fè m pap vin joure de D-Perfect, li fè chwa l e li l renmen. Gen dwa se li k ka kraze l byen. Lè w gade Ti Yves, ou wè Ti Yves son inosan, ou wè kòmsi ou wè Ti Yves ka rantre nan san. Lè w gade Ti Yves, ou wè Ti Yves son inosan. Lè w gade Ti Yves, ou wè Ti Yves ka benyen nan san sa. Pou avèk Blondedy fòk ou vye paranoy wi. Wap fimen bòz ou son derive. Blondedy fè D-Perfect fimen bòz wi. D-Perfect nan fimen bòz wi. Blondedy fèl fimen bòz wi. A vle di lè w avèk Blondedy ou byen paranoy wi. Map gade m fon live la yèreswa. E bay tèt chaje wi. Map gade Blondedy k fon live la yèreswa la. E bay tèt chaje wi. E premye mwen k avèk fo bounda ki alèz ap gouye vire tankou se bounda l. Map mande moun sa yo sanwont anpil. Medam fo bounda sa yo, yo sanwont anpil. Pandan bounda pa pou yo, yap vire bounda fè kaka nan figi moun. Ranse tankou se bounda yo, e bon bounda yo, yap vire, yap, m pral flite bounda plastik nou la. Florence ou mèt poze, m pral rive sou talè konsa ou menm. Mèt poze Florence. M pral flite bounda w talè konsa. Men la ann tande Bob Kayou, ann tande Bob Kayou. E ki ka fè gwo dezòd. Bob Kayou e Demi Diol Denegan ki fè gwo pwoblèm. Aprè sa pou nou nan show a, ann tande voice e Bob Kayou fatra, rapè k pi sòt, ki pi sal an Ayiti, ki pa sou anyen gen foli frekan. Kote, tande byen, kote malere konn frekan? Lè w ap gade Bob Kayou, tou sal, tou grangou, ki gon vye Suzuki 79 yo fè l kado, ki vann 500 dola bò isi a la, Aprè jape nou vye Suzuki oh demi dyòl denegran li pa gen anyen ap dòmi sou pinèz an Ayiti ki gen foli frekan. M pral kote piti Bob Kayou vini. M pral flite grenn Bob Kayou la. Fatra. Ann jwe voice e Bob Kayou fatra. E Bob Kayou ki pa ka eple pwoblèm ou. Pwoblèm menm an kreyòl ou. pwoblèm. E pa de fot non. Bob kay ou fè nan pwoblèm. M pral jwe l pou n tande. Fatra sa, m pa pale de li ankò. M ap fin ak bagay sa, fatra santi sa. M p ap janm pale de Bob Kay ankò. Ann tande fatra k rele Bob Kayou a, ki gen foli gangster, ki gen tout foli. E m di nou sa ankò, se nan foli Bob Kayou t fè l ann Ayiti toujou. Tande byen sa m pral di a la. Bob Kayou, e mwen k ap pale mesye. Bob Kayou ou wè k ap pase mizè ann Ayiti la, y ap imilye a la. E nan frekan wi. E gen foli di wi. Ki fè Bob Kayou ap soufri ann Ayiti la. Men madan Bob Kayou gen paspò amerikèn wi, nan New York City. Madan Bob Kayou gen paspò amerikèn wi, nan New York City. E gen foli di, gen foli frekan wi. Ki fè Bob Kayou ap manje mizè ann Ayiti la. O wi l se G, e G ou tou grangou pa yon goud nan mouda w se G. M pral wè si w se G la jodi a la. M pral frite mouda w isi a la. Ann tande Bob Kayou. Kote misye? Men towo a. Ann tande Bob Kayou k ap eple pwoblèm. Ann ale papa. E e pwoblèm, pwoblèm pou mwen, pwoblèm. Ban m epe m. Ban m epe m. Ok, ok. Yo poze m kesyon, gade Oh, sorry, go ahead. I didn't. Anisha, Bob Kayou. Pwoblèm. P O. Non. Mesye, tande, tande. What? Ok, men pwoblèm. P W O. Poze. M sezi. Mais je trouve que c'est de la comédie. Ok, pwoblèm. Ok, pwoblèm. Ah, pwoblèm. P W O B E M. Oh! Gade figi. M renmen fi a. Fi a di gade figi chyen an. Tande koze mezanmi. Ban m tounen ankò pou n tande Bob Kayou k ap fè gwo dezòd. Rapè foli frekan ap mache ranse nan figi moun. Vòlè sa a, kòmsi si Bob Kayou pa t sòt, e nan 400 mawozo pou l al jape pou l al ranse. Paske rapè sa kote l prale? Alajou pa gen viza. Yo pa janm pwograme w. On nèg tankou Bob Kayou, e tou pann tèt ou al nan 400 mawozo bay tiyo. Kòm vòlè. Paske pou on nèg si w t al lekòl ann Ayiti, m ka konprann ou pa fè gwo klas. Men Bob Kayou pwoblèm. Je fèmen ou ta fè sa. On rapè k ap ranse, on demi dyòde nigga. Sèl sa l konnen. Ras Shabba. Sèl sa l konnen. Demi dyòde nigga. Ann tande chyen sal la fatra. Nan, e e pwoblèm, pwoblèm pou mwen, pwoblèm. Ban m epe m. Ban m epe m. Ok, ok. Yo poze m kesyon. Tande byen wi, fi a, ban m tounen l ankò pou n tande. Fi a di kite m eple l. Lekòl lontan, lè w pa t janm konn leson, E ou k te pi sou moun pou al resite. Lè yo di vin resite, ou wè nèg ki pa konn leson yo, yo toujou pase ha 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 ha. Lè w te lekòl, ou wè nèg ki te pi sòt nan klas la, li tou pi cho devan wi, pou l kouri. Manti wi, sou blòf li ye wi. Se sa misye fè la wi. Ban m eple l. Yo ba li non, li kouri pou l eple l. Ann tande Bob Kayou fatra k ap jape, k ap ranse nan figi moun. M pral flite moun dò isi la. Rapè sal pòv. Mesye, tande, tande. What? Ok, men pwoblèm. P W O. Poze. M sezi. Mais je trouve que c'est de la comédie. Pwoblèm, ok, pwoblèm. Ah, pwoblèm. P W O B E M. Gade figi. Yeah, pwoblèm. Tande koze mesye isi. M ap jwenn yon dènye fwa pou m antre nan cho peyi a, paske la fò n antre alèk mwen ki lè li la. N ap fini a 9 è. Oh, 8 19, m gen tan devan m toujou. Kite m jwe vwa isi a paske la fò n fini a mesye. Ban m flite grenn misye avan. Bob Kayou rapè sal, rapè k pi sal an Ayiti. M pral flite grenn ou foli grimo. Vye rapè santi. Epi nou tou fini ak misye jodi a la. Nou tou fini avèk sa k rele Bob Kayou a. Ann tande l yon dènye fwa, pa m flite grenn misye la, ann tande koze. E e pwoblèm, pwoblèm pou mwen, pwoblèm. Ban m epe m. Ban m epe m. Ok, ok. Yo poze m kesyon, gade. Oh, sorry, go ahead. I didn't. Anisha, Bob Kayou. Pwoblèm. P O. Tande koze. P. Non. Mesye, tande, tande. What? Ok, men pwoblèm. P W O. Poze. M sezi. Mais je trouve. trouve que c'est de la comédie. Ok, pwoblèm, ok, pwoblèm. Ah, pwoblèm. P, W, O, T, E, M. Lè figi. Yeah, pwoblèm. Ok, la fò n ale, nou p ap rete sou Bob Kayou, sa yon dejwe, an lè ou fini, ou wè sa se yon dejwe. Depi w tande byen, depi w wè jèn gason ka pran kòb li l achte krèm pou l pase sou li, pa plede pou li. Depi w wè jèn gason yo tout ti kòb l ap manje e pran l al achte krèm pase sou yo, pa plede pou yo. Yon jèn gason tankou Bob Kayou, ki te nwa tankou bounda chodyè an Ayiti, ou pa gen bon dlo, ou pa k benyen nan dlo cho. Isi la yon nèg, tande byen, an Ayiti, nou pa konn gwosè nou, nou pa konn koulè nou. E lè w pati ou konn gwosè w, e lè w pati ou konn koulè w. A vle di an Ayiti, yon peyi ou tou grangou ladann, ou pa gon bon machin, ou pa gon bon esi ladann Bob Kayou. Kounye a Bob Kayou grimo nèt wi. Bob Kayou kounye a grimo nèt wi e mache tout ti kòb yo ba li mache achte krèm e pase krèm sou li e premye kounye a rapè sa yo kounye a nou pral konte sou yo non m pap pase l ankò fò n ale kounye a rapè sa yo nou pral konte sou yo a laj Bob Kayou menm la malpas li pral konnen li pa konnen non lè al Sendomeng la se nan kouri pase anba fil wi yo pase avè l. Pou lè fatra sa yo ki gen foli frekan sou entènèt o wi yo frekan, yo tou sal yo pa sou anyen, e mache pase krèm, mache ranse nan figi moun. E Bob Kayou, m fin avè w jounen jodi a la. M pa nan site non ankò. Ti chen sal, ti vakabon. E krèm w ap pase sou w, papa krèm. E pa sèl li non, gen Baky tou wi. Baky genlè tèt li popilè a tou. Sa m ap vini sou li tou wi. Machann krèm tou. E pa sèl misye ki nan pase krèm nan non. Sak rele Baky popilè a tou. E manje l manje krèm wi. Ok, e la rapid e nap antre, e nap antre nan fèt ki te fèt last night anndan Mazura, e anndan Mazura e nap bat bravo pou Izolan, e Izolan team Black Kob, nèg yo fon bèl fèt. E nèg yo fon bèl fèt. E nou genyen e Tony Mix e Tony Mix misye te byen pase. Misye pat mal pase. E Tony Mix te byen pase. Misye pat mal pase. E Tony Mix byen pase rale moun yo mete moun yo devan stage a. Sa a son plòs li ye ann ba Tony respè a. Li merite respè ann ba misye respè. E la rapid anndan Mazouwa eto gwo fèt Izolan fè gwo fèt. E anndan Mazouwa nou te gen Djakout number one ki fè gwo koze, ki fè koze. E nou gen Florence L. Loutche tou. E la, Florence L. Loutche, avan m manyen Djakout, ban m pran Florence L. Loutche. E Florence L. Loutche degaje l nan abiman sèlman. Abiman an Florence te rèd. Nan abiman an Florence te rèd. Apre sa, zewo. Apre abiman an, Florence pa regle anyen ankò. Kounye a, lè w pran Lalane, bounda l plen bòz, on vi, m ap mande kote La, m ap mande kot Lalane jwenn bòt sa. Lalane met on bòt fanm nan pye l. Kounye a, tande byen sa m pral di a la wi. Talè, ban m tande si a la. Lalane pran on vye bòt fanm, li kache l ap vye Florence wi. Gwo koze papa, yo te di w pran atis. M pral flite grenn ou la. Lalane, Lalane pran vye bòt fanm li met nan pye l, li kache anndan Mazura, l ap veye lè pati solo a pou l gouye sou Florence. Bon kounye a la, ou pa t veye Florence tout lè pou te veye l yo? Bon kounya Lalane met yon vye bòt fanm nan pyel lap fè Florence kote pati gouyad kè hahaha bon mesye e nan nivo sa nou ye la mesye kounya pou wè Lalane kap veye Florence kote pati gouyad la pou li vin gouye nan ki koze sa mesye si se pou abiman si se pou abiman Florence te byen abiye men se pou koze chante jwe Florence zewo. Florence byen pase nan abiman selman apre sa zero. Florence pa remet anyen nan damaswa. E mwen kap pale mesye. Pou la pou wè Lalane ki se pa 2 nimero Lalane pran non nan bagay la. E pa 2 Lalane met yon vye bòt nan pyel pou la lap veye gouyad. Bon ou pa tal veye lè a li tap krazel pou ou a. Lè map gade Florence, Lalane bal twòp bòz. Yo fimen bòz anpil wi. Ni Florence ni Lalane yo fè vye fimen bòz. Paske, tande byen, lè w gon fanm tankou Florence, M pa kwè si Florence pa t fimen bòz. Pou l antre nan pwogram, ou se yon madan marye. Pou w pran maestro a li, e pati entim maestro a deja koupe deja. Maestro a deja pa gen devan deja. Kounye a ou pran maestro a pou ap gouye sou li konsa. Maestro Arly pa gen anyen devan l non. Maestro Arly yon ti souse tete sèlman l bon wi. Maestro Arly pa bezwen anyen ankò non. Yo te koupe devan maestro a. Maestro a pa gen anyen devan l non. Maestro a vid wi. Si m manti, timoun koral yo vin demanti m. Devan maestro Arly vid wi. Anpil nèg konn sa yo pa m pale sa. Devan maestro Arly larivyè vid wi. Anpil nèg konn sa nan biznis sa yo pa m pale l. Men yo kite mwen k ap pale l. Devan maestro a vid wi san anyen ladann. Maestro a balèn lap mache la wi. Maestro a balèn li kap sove. E balèn kap sove maestro a li. E balèn kap sove maestro a la wi. A vle di Florence et Loutchie pa remèt anyen anndan maestro a. E sèl ti abiman sèlman li te look good. Li te bèl anpil. Abiman te bèl anpil e Florence ou mèt di tout tenten de li, abiman li gen stil. Li gen stil. E Florence gen stil, men chante a zewo. Nan medam ki kanpe sou stage a, pa gon fanm ki bat Florence nan abiye. Men nan koze chante a tou, e Florence zewo. E mwen kap pale mesye. Florence El Luce zewo. Nan sak te fèt anndan Mazou a. Tande, li pa pèsonèl, m pa gen avèl. E Florence El Luce zewo anndan Mazou a. Li pa remèt anyen anndan Mazou a. E mwen kap pale mesye. Se pou abiman li te bon. Men Lalane kite kite Miami e pa de veye e pa de kout san. Lalane fè yo bare Florence kap pran lang avèk e PJ. Aprè pwogram nan e pa de fache Lalane fache, yo bare Florence kap pran lang avèk e PJ. Si m manti m demanti m. E pa PJ non e Steve J Bryan. Twòk rele Steve J Bryan nan li kraze Florence. Gwo koze ki te gen anndan Mazouray. Apre sa, e yo bare Florence k ap pran bèl lang avèk Steve Dubois. Lalane manke fou, e pa vye bòt fanm sa l t ap mete sèlman non. Lalane e pa vye bòt fanm sa l t ap mete non. Pou n ap wè Lalane antre anndan Mazouray avèk yon bòt fanm. Lalane antre anndan Mazouray avèk yon bòt fanm nan pye l. M poko janm sezi bagay sa. E pa de koze non. Lalane pèdi tèt li. Lalane pèdi tèt li. Bounda Lalane plen bòz. Lalane pran vye bòt fanm. Li met nan pye l, l ap veye pati solo a pou Florence gouye sou li. Bon mezanmi men nan kisa n pran kounya. Kounya bon m pa kont nèg la non papa. Nèg la renmen afè l. Nèg la ap veye afè l. Men Lalane pa kont ou frè. E nou pa kont Lalane. E Lalane ap veye afè l. Men m pa kont misye. Paske afè misye pou li frè. E li k pou veye l. E Lalane ki pou veye afè l. Paske afè misye pou li. Lon gwo koze. Se manti m ap bay vin demanti m. E mwen k ap pale mesye. Ok nou pap trete sou dosye Florence lan. E nou ka di Florence degaje l last night. Abiman te trè bon. Lè depi l bon fò m di l bon. Abiman te trè bon. E n ap bat bravo pou ekip Djakout lan. N ap bat bravo e pou ekip Djakout number one lan. E Djakout number one nèg yo dedouble menm si nèg yo kanni. E sa m pral di a m trè serye. E Djakout nèg yo kanni. Nèg yo gen lontan yo pa jwe. Pandan yo gen lontan yo pa jwe a, men nèg yo souke anndan mazou a. E lè w gon pouchon ki gen lontan l pa chante, e pou moun k ap kritike pouchon yo, e pa bliye chante a, e pa bliye cho sa, si m gen 7 a 8 mwa m pa fè l, gen bagay m ap bliye la, e gen bagay m ap pèdi. M pa kwè Pouchon te sou. E Pouchon gen lontan l pa chante, Pouchon kanni. E Pouchon kanni, ou ap wè djaz la kanni, pandan djaz la kanni an, djaz la pi move. W ap wè djaz la pi move anndan Mazouran, yo di m Shabba vòlè. Shabba vòlè dwòg. E pa de maji fè dè djakout non. Pou nèg yo pa rive ke bal sa. Shabba dòmi Plèn di Nò ap fè maji dè. Shabba dòmi. Shabba dòmi Plèn di Nò wi. Ap fè maji dè djaz la. Pou djakout pa al jwe bal sa. Antouka, nou bat bravo pou ekip djakout la. E djakout number one, Nèg yo pran plas yo back nan biznis lan. E biznis lan te vid, lè w gon djaz tankou e Djakout number one ki pa la, gen anpil bagay ki manke. Nèg yo sekwe anndan mazou a. E si Shabba pa sanwont, kòm e vòlè, kòm e vòlè, vòlè pa m sanwont. Kòm vòlè pa m sanwont, si Shabba pa sanwont vòlè, pa janm jwe La Familia ankò. Pa janm jwe La Familia ankò. A mwen k ap pale mesye. M al flite bounda nou isi a la. Kote misye vini? M al flite bounda nou la. Bann fatra isi, respekte moun isi a la. Pa gen anyen. E nou k ap jwe moun pou moun, sa pa janm egziste. Moun ap jwe moun pou moun, ki moun kote n ap viv? N ap viv tou grangou, nou tou fini n pa swen. Paske pa de dosye mwen isi a la. Ann tande voice, ann tande, pa la, n ap kòmanse. Ann tande, ann tande Blondedy k ap di betiz. Ann tande Blondedy k ap jwe moun avèk granmoun kannal la, n ale wi. Kòmsi lè w gon timoun konsa k pa ka kraze w, ou tou fou. Ann tande Blondedy k ap di betiz, k ap joure, oh wi li pa bon mwen nan gèt manman w. Li kòman kou konsa m sezi. Mwen m panse, mwen m panse premye novanm wi, m panse 2 novanm, paske w konnen premye novanm, 2 novanm nou ka di betiz yo vle. Mwen m wè cho sa, m pa ka di betiz la non. Paske l pa premye novanm, li pa 2 novanm, cho sa la, m pa ka di anyen non la. M pa ka di tchuit non. Ann tande koze, ann tande Blondedy gen nè, li gen nè podyab, ti pitit li fèt pa ka kraze l. E vye mwen pou te jwenn, vye dejwe tankou m pou te jwenn, m fòk kite tout dènye, m ta pete fo moun w la. E mwen pou te jwenn kòm dejwe, m ta pete fo moun w la isi. Ti jèn gason menm 3 zan, kote l ka kraze w? Ki eksperyans ti bèbèt fè nan fanm? Ki eksperyans ti bèbèt fè nan fanm? Ki eksperyans ti bèbèt fè nan Gade sa m di la. Ki eksperyans sa fè nan fanm? Vin di non de jou paranoid. Pou yo fè w kite tout defo. Ou fè yon vye live ap yon fo bounda, bounda pa pou ou tankou e bounda w li ye, ou chita ap vire bounda w nan ap fè grimas sou figi mwen. M pral flite bounda plastik ou a la. Kote misye la? Ann tande Blondedy kap di betiz. Ou konnen son jèn timoun li ye. Ou konnen gen bagay li pa konnen. E Bob Kayou, Bob Kayou talè konsa. Bob Kayou ap vini talè. Nou mèt poze, nou mèt tann fatra sa kote Bob Kayou ale menm. Kote, kote li? Kote li? Ann tande, ann tande Blondedy kap joure, kap di betiz. Ki fache kap joure. Kòm yon vye granmoun. A vle di la e demwazèl ou ye? E de hahaha Blondedy genlè tap tann pou yo relel demwazèl. E demwazèl ou ye hahaha On vye granmoun ou ye, ou pa razè. Jèn gason ap kraze w. Ou se yon vye granmoun ou pa razè. Yap ba w de kraze men Blondedy genlè pran bagay yo kòmsi bagay yo trè serye, kòmsi sesi sela. Nou pa gen bagay konsa. Ou se yon vye granmoun, jèn ti gason ap mete bwa sou ou. E jèn ti gason ap kraze w, ou se yon vye manman ou ye, 43 zan. 43 zan ou ye, wi ou bezwen moun ki pou rajeni w. Trè enpòtan. Trè.